M ap di bonjou oubyen bonswa avèk tout fanatik mwen yo. Fanatik Top Chelo Jean François yo, mwen salye nou an gran jan, an granmoun. Mwen remèsye tout moun ki kitan abòne avèk chanèl la. Mwen di nou mèsi, m remèsye nou e m re-remèsye nou ankò. Ou menm zanmi m ki poko abòne ki fenk twouve chanèl la, abòne, kisa w ap tann? Gen bon ti bagay ki gen pou vini la anvan lontan, men nou konnen pa rapò avèk kovid 19 la, li mete tout atis ayisyèn, ayisyen an konje. M te kapab di an vakans paske bon, nou pa konnen kilè maladi sa ap fè yon retrè. Men, fò m di nou byen, tout sa ki enposib a lòm, yo posib avèk Bondye. Kòman m te kapab sansibilize popilasyon ayisyèn nan? Ebyen, mo sa a, nou jwenn li nan bouch tout moun, sof ke se nan bouch mwen nou potko te jwenn li. Ebyen, si m ta pase tout tan yo pou m pa ta sansibilize pèp ayisyen an kèlkeswa kote w ap viv, se ta yon engra pou m ta ye. Ebyen, mo dankourajman m kapab ban nou, m pa ka ban nou anyen ankò, se mo sa, toujou swiv konsign sanitè yo, swiv 3 pa de distans lan lè w ap pale avèk yon zanmi w, toujou lave men nou a chak fwa nou soti, sot fè yon bezwen oubyen nan lari, lave men nou pou evite maladi a tonbe sou nou. Si ou pa bezwen, pa soti nan lari. M ka konprann an Ayiti bagay yo pa bon. Kòm aletranje, men aletranje li plizoumwen ke Ayiti, paske aletranje bagay yo se peyi yo plis, plizoumwen. Men se konsa tou, gen Ayisyen aletranje ki ap soufri, ki pa nan travay, y ap mouri grangou. Men, nou konnen, lavi se konsa, fòk nou jwenn sa. Nan Matye 24, vèsè premye a kontinye, Labib te anonse nou sa, fòk sa te pase. Men, m pa ka pase, se lè dat la fin pase, pou m ap al chante, o sesi, o sela, epi pou m pa kite yon mo dankourajman pou nou. Mwen renmen nou, malgre m pa gen lò, dyaman pou m ofri nou, men m ap pwofite di nou, swiv konsign yo silvouplè pèp ayisyen. Nou wè e nou tande kòman maladi sa ap fè ravaj nan mond lan toupatou nan mond lan, moun ap mouri pa milye chak jou de jou le jou. Kounye a, maladi a anvayi Ayiti chak jou ka yo ap moute. Ebyen, ou menm ki ponkò genyen l, se fè anpil prevosyon jis pou pa efekte. M pa ta renmen yon fanmi m, yon zanmi m, yon frè m, yon sè m twouve nan maladi sa, ki pa konnen blan, ki pa konn nwa, ki pa konn pòv, ki pa konn rich, ta viktim nan maladi sa. Sèl sa mwen vle fè nou konnen, mèt kò se ou ki veye kò, pa okipe okenn moun di nou pou nou pran lari, soti nan lari, ay manifeste, epi moun, menm moun sa ki voye nou nan lari, ay manifeste a, li chita lakay li, l ap, l ap, l ap jere tèt li pou li pa pran nan maladi a e li voye w nan lari a pou ay goumen pou li. Sispann fè esklav pou seri de moun ki swadizan di yo se lidè politik. M konnen mo sa pral gravye anpil moun. Mwen renmen nou, se te atis pa nou an, Top Chelo. On love pou nou.